m ap tann li la. Jodi a m ap wè, m pral pase l tèks la pou m wè si m renmen l, si l renmen m. Paske toujou konn apiye anvi pou rive wo. Epi pa vre. M pral pase l yon tèks. Kòm m wè l ap vini la. Bon, cheri, m ap tann ou lontan. Bon, ou konnen, se anpil, cheri. Bon, se sa m ap espere w. Bon, jodi a m vin pou rele w la. Fò w vin byen vin detèmine paske ou konnen m renmen w. Wi, m konn sa. Nenpòt sa m ap fè, nenpòt sa m ap fè, m ap toujou renmen fòk ou la. Fòk ou avè m. E se sa fè m rele w jodi a, jis pou m konn ide w. Si tout fwa m ta gen yon posiblite pou m deplase al yon lòt kote. Epi ou pral avè m. Si tout fwa m ta gen pou m deplase, pou m konnen ki peyi si m prale, w ap aksepte al avè m. Kote w mennen m mwen prale cheri? Tout kote m ale ou prale tou? Kote w mennen m mwen prale. M ta swete sa. Si tout fwa se Sendomeng mwen ta chwazi vini, èske w ap vin? Si tout fwa tou m ta gen viza epi yo di m pou m vwayaje, pou m al nan peyi blan, èske w pral avè m? M te di w sa deja, kote w mennen m mwen ale, m pa gen de chwa. Ann Ayiti, m ap avè w. Men, se yon bòn nouvèl mwen te genyen. Yon bòn nouvèl ni ki se pa yon bòn nouvèl tou. Mwen te gen pou ou jodi a. M te vin envite w yon fason, m panse sa pral touche w, l ap deranje w, kòm kèlkeswa kote m vle ale, ou pral ansanm avè m. M panse se yon sèman ke w fè pou sa. E nou gen lontan nou ansanm tou, m wè relasyon nou vrèman ap byen mache. Epi se yon konsan, si tout fwa m ap deplase al yon lòt kote, m pa t ap renmen kite w pou ta gen plis difikilte dè do m. Jodi a m vin di w, daprè jan m konprann, mesye lanmò voye viza ban mwen pou m vwayaje. Kote w prale? Non, ou pral avè m. M panse se tounen w pa vle w t ap vin nan, ou fè m ri. Non, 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 ou pral avè m wi, paske w te di w pral avè m. Keyla! Sa w fè la? W ap kite m mouri pou kò m? Pou m mouri avè w? Kote w pase nan lè nou mouri ansanm avè m? Sèl ou te gen kòm gason? Pa gen yon tèks m fin pase l wi, m gen pou m vwayaje malgre m di sa, kou m di li mouri m pral mouri, li pa asepte. Medam yo pa fidèl vre wi. Medam yo pa fidèl, yo pa prè pou yo mouri pou yon moun. Antoulèka, ou menm k ap gade videyo sa, m ap eseye di w, pase mennaj ou tèks pou wè kote l ap tonbe. Si w bliye non m, rele m TV. Baw! Pa anyen la non. M te jwenn yon moun pase la, m panse m ta mete yon may kanmenm. Pa gon moun bat nan menm non. Nenpòt moun ki pase ou se chen. Epi aprè, yes, n ap lage l konsa. Epi brèf, n ap brèf. Pa gen pwoblèm. Antoulèka. M wè w mouri nan kè la. Non, pa okipe w. Sèl bagay, piga w ba l love. Si w ap bay twò gwo love dejanm nou konnen. Si kè m piti, monchè, si tout ladann nou kite sa. Monchè, ou mèt pran, ou mèt pran, ou mèt pran. Epi n ap separe l 50 50. Ah, sou blom m deja sou yo. Pa gen pwoblèm. JKF ap vini, n ap jere l. Nou mèt. Oh, bon, e pa m. Sa k gen, chèf? Kòman w ye? Ou pa fimen mavan? Poze masè m nan la, ou konnen. Poze mat la l vini. Se ou menm? Ah, respè wi menn, bòn mach papa. Pa gen pwoblèm. Se sèl mwen, manzè apèn gon 8 jou depi l vin la wi. Ah, w ap byen pase papa. Ah, men nou gen sou sa lontan avè w pa konn nou. Bon, l pa t osi fasil paske nou pa kwaze. Ah, monchè, m pa gen kontwòl ou vre non papa. Ok. Sa w gen menm? Mwen genlè pa santi m byen la. Ou konnen konsa li depi li sot lòt bò a la, li pa santi l byen tanzantan. Li pa gen trètman non. Oh, ok. Madmwazèl, mwen se JKF. Antoulèka, m ap vini, m ap vini. Ah, ok. M ap vini m pral fè yon pipi la. Wi, men. Oh, bèl, bèl ti non. Ok, mwen se JKF. Mwen se Lovenica. Anchante, Lovenica, mwen kontan wè w. Oh, se trè bon. Jodi a m santi m alèz, onètman. Pou mwen menm, sa se yon mèvèy paske m rankontre yon moun konsa. Men patnè a pa t janm pale, se yon bèl sèman pou mwen. Ou te fè erè. Sa w gen, mwen te kòmsi yon fason. E pa te pou mwen non menm. Oh! Gran kou, gran kou. Ah, monchè. Bon, si toutfwa w ta Pa fè w foul konsa. Ah, mwen konnen. Nou fè efò, n ap rele apre fò a. Fò fè kafe. Ok? Mèsi. Men de menm tan, mwen santi w vrèman prezan. Kafe la pa rete m twò byen, non. Se vre? Pou koute lete byen la, pou byen. Se vre? Li pa gen pwoblèm non, ann ale. Ebyen, sa w konnen. Ban m ba w kòb la, epi m ap tann ou. M te konn gen panse di sa tou. Ah, e vre? Ebyen, pa gen pwoblèm non. M pa t gen anpil kòb nan pòch mwen, paske ou konnen la, kòman peyi sa ye, moun pa mache avèk anpil lajan nan pòch la. Sa mawozo. M ap tann ou. Wi, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Sa mawozo sa te panse? Li te panse li te ka wè m la epi m tou grangou pou l pa t ban m lajan li t ap fè avè m frè m nan pou m t al manje. Kokorat. Bon, mwen se la, papa. Ah, monchè, ou konnen, Kote? Nan tout, la son bagay, wi, men. Ah, wi, bagay. Ah, monchè, la di, felisite sè w la, wi, papa. Felisite, monchè. Se trè bèl jès, wi, men. E je wè bouch pe. Ah, monchè, bon, ou konn mwen avan, men. Pa gen pwoblèm, non. Se sè w menm, bagay sa, li ta E pa pase w t ap pase, w mèt ale. Li t ap di men grangou la, men, nan. Mwen la son bagay, men. Wi, la son bagay. Non, mèt ale. Ah, ben, bon, m ale, non, men. N ap pale, la. Yes, n ap pale, frè m. N a wè ankò. Fanm sa fò m kenbe pi di, li kòmanse fè kòb ban mwen. Mwen gen la. E non la, anyen m pa fè. Anyen w pa fè? Anyen m pa fè. Li se di m gentan lage kòb nan men w wi papa. Non, m pa konn di se. Voye kòb la, voye kòb la. E ou wè si w ta goumen pou bos ou mwen nan kou sa, lòt fwa a m ap tou. W ap tou kisa? W ap chite m pa ka chite. Ban m kòb la, ban m kòb la nan frika. 500 goud li ye. 500 goud li ye. Men m ap pran mezi 500 pou m wè Non, ka pa w. 250 pou 250. Pa gen pwoblèm. Konbyen ou fè l? M ale. Men m pral chanje l. Ou pral chanje l? Non, ban m wè l m al chanje l. Ou pral chanje l. Non cheri, m pa dakò sa ankò non. M pa pran nan men w. Anben gade kòb la, n ap separe l pou w. 500 goud li ye. M gen monnen, m gen monnen, m ap ba w 250 la. Rale l ban m. Oh. Cheri, 1000 goud li ye, 500 goud mwen, 500 goud pou ou. Aya, w ap pale. Pa gen pwoblèm, n ap toujou fè sa. A jan l ye, wi.